Bonjou, bonjou mes amis, kòman nou ye, nou anfòm? M espere ke nou tout anfòm, menm ke nou gen anpil pwoblèm nan peyi a kounye a. E afè pwoblèm prezidan k ap ban nou pwoblèm kounye a. Anpil moun pa konprann. E gen m wè k ap fè anpil kòmantè sou YouTube, y ap pale lèd de prezidan, y ap trete l mal. Ok, vrèman, li gen dwa pa t bon vrèman. Men fòk nou konnen, kounye a la, Ayiti pi mal ke tout lè. Ok? Paske l pa gon tèt kounye a la menm. Paske kounye a la, se tout moun fè sa w vle. Menm jan ou te konn fè l, bon, te gen prezidan, ou te konn fè l. Alevwa pa gen prezidan, e pi mal. Ebyen, m ap swete la fami Jovenel pran kouraj, paske lavi sa, chak moun, ou mèt kwè w pa pote yon lajan chak jou w ale, men nou chak gon men sòl. Bondye k ap peye l pou ou. Kon lè a rive, w ap touche l kanmenm. Kit nan fènwa, kit lajounen, whatever lè l ye a, men pa w la ap rive, se pran pasyans li. Ebyen, m ap swete la fami sa pran kouraj. Kou Jovenel pran, m te pran l tou. Bon, menm ke mari m nan pa t mouri nan menm sitiyasyon avèk Jovenel, men se kòmsi se menm bagay. Paske Jovenel pa t malad, okenn moun pa t tande l griyen, se nèk leve konsa ou tande l mouri. Ok, ebyen m te pase nan sitiyasyon sa tou, m te pase nan doulè sa, m te pase nan maladi sa, ebyen m konn sa fanmi ap soufri, paske prefere ke w gon moun, ou konnen l malad, E si yon jou Bondye ta rive pran l, ok, w ap di dja l te malad, li t ap soufri, dja kounye a si Bondye pran l, pa gen pwoblèm. Men avèk yon moun ou pa konnen l ganyen, nèg leve konsa, ou tande bri lanmò l kounye a. Sa vrèman grav. Men, Bondye, tout sa k fèt, Bondye konn poukisa l fèt, li gon plan pou sa. M tande anpil moun ap kouri bri lanmò madam nan, di l mouri, tande. Men, M espere ke nan men doktè li ye a yo byen pran swen l, yo pran anpil prekosyon ansanm avèk li, paske se devan l mari an mouri. Si l mouri vre, paske pa gen prèv, pa gen okenn moun ki wè prèv. Konprann? Yo mete yon foto, men sa se pa li menm sa. Men kòm se sa yo di, paske lemond antye gentan konnen Jovenel mouri, kòm se sa yo di, si l mouri vre, m ta eseye, m ta konseye doktè lan k ap pran swen l lan, sekirite a, moun ki an tèt lan, voye zye sou li e kenbe l di, paske se li menm ki prèv Jovenel, se li menm ki ka bay tout enfòmasyon de li menm. Tout moun YouTube ap pale, Facebook ap pale, sa se bagay pa yo. Men se dam nan ki ka bay enfòmasyon. Mezanmi hey! Okenn sekirite pa mouri. Kòman yo fè antre? Kote yo t ap tire bal sa pou yo bat pou yo ouvè baryè pou yo bagay? Anndan menm yo antre. Ebyen, tèt chaje Ayiti cheri. Kòm yo di 3 fwa 7, 21. Ebyen ok, Jovenel mouri le 7 jiyè 2021. Ok? Antouka guys, sa m vin montre nou jodi an, se yon ti manje m prepare paske mwen menm m pa gen san. M t al lopital, m te gen yon pwoblèm, m al lopital. Lè m rive, doktè yo di m anemi. E anemi sa m fè a, li ka ban m pwoblèm, ou konprann? Sa fè depi lòtrejou m te yon jan strese. Men avèk tretman, m kwè ke Bondye ap retounen fè m jan m te ye a. Paske ou konnen nou menm Ayisyen, nou konn anpil ti tretman nou. Mwen ap pouse m anpil grenn, anpil bagay, m pa nan konprime. Ok, m ka bwè konprime a. Désolé mes amours, wi. Ok, m bwè konprime a wi, men se pa jan y ap pouse m li an, paske nou menm Ayisyen, nou gentan konn remèd ki bon pou lè moun nan anemi. Ok, m prepare yon bon ji timoun pou anemi an. E ban m fin montre nou manje anvan, apre sa m ap ban nou eksplikasyon de ji an. Ok? Montre nou manje. Kite kiyè a la pou yo wè l tou. Se manje m prepare a. Ok? Men manje mwen prepare a. Se Men li, men manje a n ap wè l. Sa se kawòt, sa se pòmdetè, Sa se ze, sa se bèt wouj. Mwen bouyi yon ti bannann, fè yon ti salami, mete sou li. Dekwa pou nou ka manje. Ok, nou wè manje a? Nou wè l? Paske kounye a la, m pa ka nan diri, bay. Yè m te fè sòs pwa nwa, mwen mete lenn panye ladan l. M te fè sòs pwa nwa. Mwen mete lenn panye. Mwen mete kawòt ladan l. Epi lè m fini, mwen blende l. Epi mwen mete lèt kanasyon ladan l. Ok. Men m pa tèlman tankou ap boure tèt mwen avèk twòp, twòp, twòp medikaman non. Paske mwen prepare yon ji la, ji sa m prepare a, m kwè ke li bon anpil, anpil. Ak kisa m prepare ji an? Mwen prepare l avèk bèt wouj, mwen prepare l ansanm avèk.